vizaj la? Èske mwen rekonèt? Wi, m rekonèt vizaj li paske nou konn ap pale nan kòl videyo. Ou poko janm rankontre l on fwa? Nou poko kwaze fas a fas. On fwa nan lavi w? Non. Kanpe la. Peterson, ou rekonèt demwazèl sa? Wi, m rekonèt demwazèl la. Konbyen fwa ou rankontre l deja? Bon, nou rankontre plizyè fwa. Tankou? Premye rankont nou fè, nou fè l nan yon ti bis, se la m te pral pran nimewo l pandan m ta prale Mibalè, m ta pral pote yon machandiz. Se premye rankont sa nou fè. Ou rankontre avè demwazèl la, kòman rankont la te fèt? Lè m rankontre avè l, nou te chita menm kote nan ti bis la. Gade l byen, ou size demwazèl la, fò w gade byen, papa. Wi, m byen gade l. E m te rankontre avè l nan ti bis la. Epi m te kòmanse ap pale avè l, bagay sa yo. Lè l pral rive bò plas Mibalè a, m te vin konvenk li, m pran nimewo telefòn li. Mwen menm avè eleman an, nou kwaze antravè de Facebook, mesye. Ou wè sa m vle di w la? Eleman an pa bay atitid, figi, jan de moun sa li vin ban mwen pou le moman kounya. Ou wè sa m vle di w la? Men, si ke ou di ke ou kwaze ansanm avè m nan yon bis. Talè, talè, ban m fè w reponn. Mesye dam lasosyete, kòman nou ye? Jodi a, se avèk yon gran plèzi m twouve m dèyè kamera sa pou m pote ti videyo sa pou nou. Yè, se te yon aktyalite de Stéphanie avèk Peterson. Peterson te rakonte ke Stéphanie ale avèk yon anvlòp ki te gen tout avwa li, ki se lajan l, dokiman de vwayaj li, e biyè davyon l, e paspò l, nou vle pale de e otorizasyon e vwayaj Biden li, avèk 2500 dola byen si. Ebyen maten an, dosye a remonte ankò sou panèl la. Dosye a vin trennen devan gran boulva e se la medam e mesye pral gen yon fas a fas ki pral mete Peterson prèske toutouni. M pral fè nou viv yon ti ekstrè nan sa ki pase maten an. Men sepandan mwen menm gen de konsiderasyon ke m fè e ke jounalis Radyo Karayib yo, yo menm yo fè, ou menm tou kòm entènot, ou menm k ap kòmante oubyen k ap gade videyo sa, m panse oubyen m imajine ke ou fè menm konsiderasyon sa yo. Peterson pa t an mezi pou bay kiyès ki voye imèl pou li. Li di kiyès ki fi l pou li, nou pral tande sa toutalè. Men sepandan, pèsonn pa ka kontakte moun ki fi l pou Peterson nan. Premye bagay ki pa jwe an favè Peterson. M poko rive sou demwazèl la e prezime Stéphanie an, paske demwazèl la li menm li di li pa rele Stéphanie. Ok? Peterson pa ka bay imèl yo. Lè on moun yo fil pou ou nan pwogram Biden nan ou menm ou resevwa imèl. Resi w vin jwenn ou kòrèkteman. E pou w pase dènye etap la pou w vwayaje, ki se etap CBP One nan, se vizaj ou ki skane. So, fòk gon moun ki ede w fè l si w pa ka fè l, men fòk ou menm ou parèt devan kamera. Peterson pa sonje kilè l te fè tout sa yo. Yo rele JetBlue, JetBlue pa t gen vwayaj nan 8 è 30. JetBlue te gen yon vòl nan 10 è 48, e sepandan, lè yo tape non Peterson Théophin, pèsonn pa ka jwenn tras yon biyè davyon ke misye t achte nan JetBlue. Dezyèm bagay ki pa jwe an favè misye. Twazyèm bagay ki pwal touye misye nèt, se ke demwazèl la di l poko janm rankontre Peterson an pèsòn. Fizikman, sa vle di maten an, nan Radyo Karayib, nan jounal Premye Okazyon, se la yo fè premye rankont fizik, rankont moun a moun. Lòt bagay ankò ki pwal blo Peterson, Peterson pa konn non Stephanie. Peterson bay 2 lokal kote Stephanie rete, se pa la Stephanie rete. Medam e mesye, pito m kite nou gade, men konsiderasyon sa yo m te vle fè yo. Demwazèl la ansent 5 mwa, men gwosè vant li, Peterson di se avè l li dòmi. Eske sa ak moun sa w te dòmi? Peterson reponn, wi medam e mesye. Dosye a vrèman konplike nan jounal la maten an. Men sepandan, gon bagay nou pral fè la trè pwofesyonèl. M konnen moun k ap swiv mwen yo se moun ki tight, moun ki santi bon, moun afè bon, moun ki gen kràn nan kràn yo, moun ki gen sèvo nan sèvo yo. M pral bezwen nou silvouplè pou nou kite kòmantè pa nou. pou n di m èske nou tou kondane Peterson oubyen n ap tann dcpj di yon dènye mo. Demwazèl la, li menm, li vrèman motive pou ke li ale dcpj pou koze sa regle yn fwa pou tout. Demwazèl la bezwen lave non l. Peterson ke nou tout te gentan pran pitye pou li, nou ta renmen konnen vrèman èske demwazèl sa se li menm? Ok, ki vòlè tout dokiman misye avèk lajan misye epi lage misye nan kouri? Èske Peterson fou? Nou pa konnen. Dcpj pral di nou. Men atravè de Entèvyou sa, fas a fas sa ke nou pral gade la, se yon ekstrè m pote paske li vrèman long. Mwen pran pati ki pi esansyèl yo, kesyon ki pi, e ann di fondamantal yo ke yo poze moun sa yo pou yo jwenn verite yo. Fò m di nou byen, jounalis Guerrier Dieuseul e Johnny Ferdinand yo fè yon travay, gade, ekstraòdinè. Se tankou m ta di w se dcpj k ap kwizine mesye dam yo. Antouka medam e mesye, deja gen 5 minit map prezante nou sa m pral ba nou la. M konnen nou swaf pou nou tande, ann ale dwat nan manman koze a medam e mesye. Men kijan sa tap pase nan radyo Karayib maten an nan jounal Premye okazyon byen sur. Radio a li di epa imaj sa menn. Nou poko ap rive sou sa. Mwen m te jis bezwen konnen kòman eta sante w. Ou anfòm? Sante a kòrèk. Donk nou ka pale? Nou ka pale. Donk tout sa w di yo la, se pa, ou pa pral di nou se sou ou te sou, se mal dòmi, se depresyon. Pa gen foulay la. Paske m pap ba w manti, gen anpil anketè dcpj k ap tande w la wi. Wi, bon. Sa sipoze nan men dcpj la menm deja. Tèt frèt. Demwazèl kòman nou ye? M pa pi mal non. Ki bon non w? Ankò pale nan mikwo a. Ki bon non w? Non pa m se Saint-Hilaire Euphémie. Saint-Hilaire? Euphémie. Euphémie. Wi. Ou dòmi yè swa, ou te tande radyo a, ou swiv radyo a, gen bagay ki di, ou wè foto w, ak ki santiman w leve maten an la a? Si m di w ke mwen pa anfòm, w ap panse manti ke m pa anfòm menm. Paske pou foto w ap sikile pou yon bagay ke ou pa konnen, se yon bagay ki trè di. Ou wè sa m vle di w la? Sitou an Ayiti, peyi a pa ofri moun anyen, epi pou foto w ap sikile mal. Ou wè sa m vle di w la? Pou yon zak ke ou pa konnen, e ni tou ou pa t ap janm fè, menm se te yon jou nan lavi w. Ok. Donk, ou pa anfòm, misye plizoumwen anfòm. Ou pral eseye gade. Ou rekonèt jenòm sa? Eleman sa a, se yon eleman ki. Non, non, vizaj la. Èske mwen rekonèt? Wi, mwen rekonèt vizaj li paske nou konn ap pale nan kòl videyo. Ou poko janm rankontre l on fwa? Nou poko kwaze fas a fas. On fwa nan lavi w? Non. Kanpe la. Peterson, ou rekonèt demwazèl sa a? Wi, m rekonèt demwazèl la. Konbyen fwa ou rankontre l deja? Bon, nou rankontre plizyè fwa. Tankou? Premye rankont nou fè, nou fè l nan yon ti bis, se la m te pral pran nimewo l pandan m ta prale Mibalè, m ta pral pote yon machandiz. Se premye rankont sa a nou fè. Lè w di machandiz, ki machandiz konsa? Tankou vèsèl, bagay plastik, asyèt emaye, ok. Ou fè biznis tou? Ya. Nan ki zòn ou fè biznis lan? M fè, m t ap, m t ap fè biznis premyèman Mibalè, m t ap travay ansanm ak yon patwòn mwen, bagay sa yo. Kòman yo rele patwòn sa? Èske m ka site non l? M pa vle. Kòman yo rele antrepriz sa ou t ap travay pou li a? Oh, Mèsi Agneau Imole. Kòman? Mèsi Agneau Imole, non biznis lan. Ok. Kote l ye? Koulye a la aktyèlman la l Mibalè. Ou te rankontre avè demwazèl la, kòman rankont la te fèt? Lè m rankontre avè l, nou te chita menm kote nan nan ti bis la. Gade l byen, ou size demwazèl sa, fò gade byen papa. Wi, m byen gade l. E m te rankontre avè l nan ti bis la. Epi m te kòmanse ap pale avè l, bagay sa yo. Lè l pral rive bò plas Mibalè a, m te vin konvenk li, m pran nimewo telefòn li. Nou vin antre nan kontak, bagay sa yo. Nou gen yon bon tan. N ap pale antre nou, n ap pataje ide. Ap premye telefòn mwen te vin pèdi, li vin chèche chè bagay mwen, li rele m, li jwenn lòt, lè m al frekans li nan, li rejwenn nimewo a. Nou still toujou la. Apre sa, m ap, yon fwa m t al a demwazèl la nan konpayi Bona e nou t al achte. Demwazèl sa wi? Wi, demwazèl sa. Ou t al avè l nan konpayi Bona? Bona. Ki bò konpayi Bona sa ye? E sou wout Kafou Ayopò a. Lè w fin rive bò DHL la, ou antre. Lè sa a, mesye ki te pot machandiz la pou mwen, misye di, yo, ou gen gwo fanm nan men w papa. E. La nou nan ki peryòd, nou nan ki mwa, nou nan ki ane? Sa, sa gon bon ti tan wi la. Nou potko pran desanm. Lè sa a, kote, kote demwazèl la t abite? E li te abite bò ti mache a la. Ti mache Dèlma 32 a. Dèlma 32? Lè w rive bò televizyon, ou moute kòmsi w ap moute sou bò lise, bò lise fransè. Nan zòn sa a e la l te abite. Men m pa t konn al lakay li. Se li ki te di w l abite la oubyen w te konnen l abite la? E la l te abite. Apre sa l vin kite la, l al Jakè Toto. Jakè Toto. Ya. Kote w te abite ou menm Pòtoprens? Ti kanpe la. Mwen menm avè eleman an nou kwaze antravè de Facebook mesye. Ou wè sa m vle di w la? Eleman an pa bay atitid, figi, jan de moun sa li vin ban mwen pou le moman kounya. Ou wè sa m vle di w la? Men si ke ou di ke ou kwaze ansanm avè m nan yon bis. Talè, talè, ban m fè w reponn kesyon m nan. Ki kote w te abite Pòtoprens? Nan Pòtoprens? Manman m fè m ba Dèlma. W ap tande? Manman w ki la? Manman m fè m ba Dèlma. Pandansetan nou vin rive nan yon nivo ki yon jan avanse pa rapò ba Dèlma pa bon. Manman m kite ba Dèlma, li vin rete nan 32 avè m, men mwen menm mwen te gentan di l mwen te ret nan 32 deja. W ap tande? Ou te di l ou te ret nan 32? Wi. Wi, nan konvèsasyon. Mwen te di l mwen te ret nan 32, pa rapò 32 vin gen ba Dèlma vin bay tankou geto, pa rapò mwen twòp moun ba Dèlma vin rete nan 32, mwen kite 32, m al rete nan 48. Ki kote w di m rete? Ou bay manti. Donk pa t gen bagay Jakè Toto? M pa t rete Jakè Toto. Kote m konn Jakè Toto? Si w vle al lakay mwen, si w vle al lakay mwen, mwen rete Dèlma 48. Nan ki peryòd misye ekri w ke w kòmanse pale avè l la? Piske w pa janm rankontre l, se sou entènèt. Nou toujou pale. Kòman n te fè? Kòman n te fè rankontre? Kòman, kòman nou te fè kontak? Misye mande m demann zanmi sou Facebook. Atravè de Facebook, tout moun ka mande w zanmi. Sou ki non w ye sou Facebook? Saint-Hilaire Euphémie, m pa gen plizyè non. E misye, sou ki non l te mande w li? M pa bliye, m pa raple m non misye sou Facebook. Ou wè sa m vle di w la? M pa ka bay manti sou yon bagay ke m pa konnen. Ou wè sa m vle di w la? Lè li mande m zanmi, nou toujou ap pale, nou toujou ap pale nan kòl videyo. Ou wè sa m vle di w la? Paske li pa, li menm tou, li pa. Nan kòl videyo a, se misye w konn wè? Wi, misye mwen konn wè. M pa ka bay manti e li menm tou pa ka bay manti. Ou wè sa m vle di w la? Nou konn fè yon las tan ap pale. Mwen menm avè jennonm nan. Paske mwen menm m pa wè l bay, pa t bay kadans sa. Ou wè sa m vle di w la? Ki koze n ap pale konsa a? Koze kòmsadwa, nou pale. Ou wè sa m vle di w la? Èske nou konn pale bagay fanm a gason? Bagay tankou la antre nan kontak fi a gason, se sèl. Non, non, se pa sa. Èske nou konn pale koze fanm a gason? Koze fanm a gason, li menm konn di m konsa, lè m di l mwen rete, m rete nan 48, ou wè sa m vle di w la, li konn di m, chache yon kay pou ou bò kay kote bò lakay mwen an, si l pa Si l pa an dezòd, ou wè sa m vle di w la? M di a 48 pa yon bagay ki gen dezòd bagay, se yon kesyon depi w antre, depi w pa t nan pèp mèl, ou p ap janm jwenn, ou wè sa m vle di w la? Èske misye te mande w renmen sou entènèt la? Mande renmen kòmsadwa. Èske w te renmen ak misye sou entènèt la? A, si gen yon bagay ki depase renmen, ou wè sa m vle di w la? Nou te gentan rive nan yon pale, nan yon relasyon, paske m pa t wè l sanble a yon moun. Ou wè sa m vle di w la? Se rankont ki potko fèt afas. Paske si rankont fèt fasafas, fòk gen sèlfi, fòk gen kote nou te fè rankont, fòk nou chita pale, kote nou te kwaze nan ba. Èske w te konn voye ti foto bay misye pandan nou te konn pale? Antravè de pale, depi se pale w ap pou nèg ap koze avè w, si w di ke ou fè anpil tan ap pale a yon moun ou pa pataje foto w ansanm avè l, ou bay manti. Ou wè sa m vle di w la? Depi se pale, kontak foto ka fèt. Ou wè sa m vle di w la? Sèlman ou p ap voye pati entim ou bay moun nan. Paske gen yon kote ou poko rive ansanm a moun nan, gen de bagay ou p ap ka livre l li. Ou wè sa m vle di w la? Men pou pale, nou pale. Pa gen okenn moman nou te vin kite Messenger pou n al pale sou WhatsApp. Wi, nou te vin kite Messenger, mwen di w sa. Mwen kite Messenger, eleman an vin ap mande m nimewo telefòn mwen, m pa t janm vle ba li l. Ou wè sa m vle di w la? Pa rapò ke mwen menm mwen te gen mennaj. Eleman an rekonèt tou ke mwen gen mennaj. Ou wè sa m vle di w la? Nou konn ap pale. Ou wè sa m vle di w la? Pale. Ou wè sa m vle di w la? Kote, wè fas a fas. Li toujou di ke li pa gen tan. Menm mwen vin leve, m ale mi ba. Di. Misye pa t janm mande pou rankontre l e ou menm ou pa t janm swete Nou pa t janm swete sa paske li te toujou di m ke li pa gen tan. Ou wè sa m vle di w la? Paske li te toujou di m li gen yon aktivite l ap regle, li pa gen tan. Ou wè sa m vle di w la? E ni tou mwen menm, mwen vin wè ke mwen, mwen menm mwen s on moun, lè m vin ansent, lè m vin jwenn kontak misye, li vin ap pale ansanm avè m. Mwen di misye konsa ke, ou konnen ke mwen ansent, Ou wè sa m vle di w la? Bagay, pale bagay l renmen sa, fòk li kanpe la. Paske mwen menm mwen ansent. Ou wè sa m vle di w la? Li pa janm kwè ke si m ansent. Li ban m kòl videyo, li di w m pa wè w sanble a moun ki ansent non. Ou wè sa m vle di w la? Mwen di w m pa ansent, m di w m pral fè yon pitit fi. Ou wè sa m vle di w la? Li di w pitit fi, m di w ou pa sanble a moun ki ansent. Pou jiskaske konvèsasyon an rete la. Se mwen menm ki te di misye mwen moute Mibalè. Ou wè sa m vle di w la? 36 19 la e nimewo pa w? Wi, nimewo pa m, mwen te gentan bay li deja. Ok. M ta jis fè yon apèl piblik, m ta mande dcpj pou l sezi de ka pou nou. Mwen menm se sa m, se sa m ta swete wi. M pa konnen si nou pataje avi a. Ni Wi, mwen menm mwen asepte, mwen asepte. Ni Ifemi, Wi, mwen asepte. Di yo prè pou y al dcpj. Asepte dcpj ansanm avè l. Wi. E dam nan prezante l kòm yon viktim tou. E m pa kwè tou lè 2 moun yo fou. Donk m pa kwè Peterson ta rive fou nan yon nivo pou l ap fè yon fim konsa. E m vrèman m ta swete piblikman dcpj ban nou yon kout men. Nou tande w la, e piblik la k ap swiv la l konprann sa pou l konprann. Men n ap note ke nan non w pa yon kote w pale de Stéphanie Joseph. Non. Ki kote Stéphanie Joseph sa soti? M pa gen non Stéphanie Joseph e m pa sou Facebook. Ki kote non Stéphanie Joseph sa soti ou te ba nou yè a? Se vrèman non li te ban mwen, Stéphanie Joseph. Se li ki te di w li te rele Stéphanie Joseph? Ya. Tout pale w ap pale avè l pa Messenger, pa WhatsApp, w ap pale avè l sou non Stéphanie Joseph. Li te gen yon ti sinon, Sentilè m te bay non an yè, yo te chèche l yo pa t ka jwenn li. Ki ti sinon l te genyen? Ti non Sentilè. Sentilè? Ya, e sou nimewo sa m tou fè transfè pou li tou. Ou konn fè transfè pou li? Wi. Gen koze. Voye lajan pou li? Ya. Ou pa gen prèv la, fich, bagay. Sou MonCash? Ya, ou konn MonCash pa bay fich. Men omwen mesaj yo. E mesaj yo. Telefòn sa a, yo te vòlè premye telefòn mwen an. M al avè l nan konpayi Bona. M al avè l, nou pase yon ti tan nan otèl Mibalè tou prè mache a. M ka rele mèt otèl la, li ka di wi tèl lè. Lè. Ou gen nimewo mèt otèl la? Wi. Ou pral pataje l avè nou la. Lè m te nan otèl la, pou jou m te moute Mibalè, m te dòmi nan otèl la. M gon demwazèl m t alèz ansanm avè l. Lè demwazèl, lè l ap vin kote m, li gentan rive devan otèl la. Epi m di a e kouzin mwen, li di a. M gentan wè pa kouzin ou. Lè manzè antre anndan vre, bagay sa yo fin fèt, bagay sa m al mete l nan wout pou l al Degòj. Ou wè sa m di w la? Sak Degòj la? On ti zòn, on ti lokalite nan Mibalè a. M achte yon pik apoyo bagay sa yo. Li te sou moto ansanm avè m epi l ale. Koulye a la m di, yo a kiyès k ap viv lakay ou? Li di e matant li. Lòt fwa l rele m, li di m konsa kanal sa t li bagay, kòman m ap ka ede l sa? M di a m ap voye. Ale wi, kite l fè pa l. M di a m ap voye peye yon 3 mwa pou bagay sa yo. Koulye a m pa t gen tan pou m te voye kòb la ba li. Se lòt jou nou antre an kontak. Lè m al Mibalè mèkredi an, m antre an kontak avè l, li te desann Pòtoprens. Li di l pa janm rankontre m nan vi l. Mèkredi sa k sot pase a lè w te Mibalè? Ya. M t al chèche de bagay kote bòs mwen an. Li di m li pa janm. Men m kwè e mèkredi w dòmi nan otèl Familia a? Nan, se nan sware. Ah ok, lajounen w te Mibalè? Ya. Tout, m panse dcpj pral retrase tout apèl yo a tèl lè pou yo wè tout bagay. Kiyès k ap bay manti? E demwazèl la di konsa e sou Messenger m ta anvi pou l wè konvèsasyon mwen avè l. Non, li di l te vin travèse avè w sou WhatsApp. Non, m ta kòmanse wè konvèsasyon sou Messenger. Kote pa w menm? Kot konvèsasyon pa w avè l? Ou pa t janm kòmanse pale avè l sou Messenger? Non, m pa janm bay sa. Kòman ou pa janm ban m yon mesaj tèks tou, m pa konnen. Ou pa janm rele m pa Messenger? E toujou pale l ap pale. Rele m, li pa janm ban m yon mesaj tèks. Ban m fè moun yo tande kèk voice. Ya. E, ban m di w, kilè w dòmi, kilè w dòmi nan otèl la? Ki jou? Mèkredi a. Mèkredi swa. Mèkredi swa. Pou l rive jedi. Hein? Kote w te dòmi ou menm, mèkredi swa? Mèkredi swa mwen dòmi lakay mwen Feja, paske l di m rete Gòja, l bay manti. E lè w te di m ou abite? Oh, ou bay manti. Dakò. Ou dòmi? Mwen rete Feja. Se lè w dòmi? M ap dòmi lakay mwen Feja. Dam sa se manman w? Dam sa se manman m, manman m. Non, manman m ap viv Pòtoprens nan 48 la. Oh, nou pa viv menm kote? Mwen dòmi Feja. Wè, li di m ap viv a matant mwen. Dam nan ki nan kay la, se marenn kouzin mwen. W ap tande sa m vle di w la? Se marenn kouzin mwen. M ap viv ansanm avè 2 timoun, pitit kouzin mwen an avè yon ti kouzin mwen ki rele Vedeline. Misye bay yon manti, misye di mwen te pre li t al kay yon matant mwen. W ap tande? Yon kay yon matant mwen nan Petyonvil. Fò misye ka bay prèv matant mwen m genyen nan Petyonvil la. Paske mwen menm mwen pa gen matant mwen. Se avèk li ou t ale, non, Petyonvil la, se avèk li ou t ale Petyonvil la? Li menm ki te montre m matant li a. Nan matant Ou konn matant la? Li te di m se matant li. Ou konnen l? Wi, li te m konnen l t al kote li a. Kòman dam nan rele? M pa konn non l. An bon, w ap ka prezante m matant mwen sa. Wi, m ap prezante l. Paske w wè, e la kòm prèv. Matant mwen. M gon sèl matant k ap viv aletranje. Pa bò matant, bò papa, Mibalè, yo tout rete nèt. E sa k pral montre w ou s on nèg Johnny. Pito w te fè tout bagay ou pa t detwi lavi m konsa. E pa ou menm. Pito w te fè tout bagay. Ou wè tèlman Johnny ap bay manti. Lè m rele Johnny, m di Johnny, poukisa w sal imaj mwen konsa? Mwen di l sa. Mwen di kisa m fè w yè? Lè m, lè, yè mwen pa konn si se Johnny ki fè m aksyon an non. Pandansetan, mwen panse se kèk moun mwen te di sa nan radyo a ki fè m sa. Se lè m moute mwen wè se Johnny ki vini, ki vin fè deklarasyon an. M di Johnny poukisa se mwen menm? Johnny di non, e pa ou menm non. Johnny di non, se pa ou menm non, ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm, se pa ou menm. Jiskaske m gon kouzen m nan Mibalè ki di m si se pa li menm, bagay sa l ap desann Pòtoprens pou nou vin jije bagay sa dcpj. Ou wè sa m vle di w la? Li di non, m pral aranje sa, se pa ou menm. Ou wè kote Johnny voye foto a ban mwen sou telefòn mwen an. Johnny, poukisa w chwazi fè sa? Mwen menm foto sa m voye ba w a, Yo di konsa e mwen menm ki al pibliye foto sa, m di non, men foto m te bay la. Se foto paw la egzakteman. E pa foto pa m nan ou di w bay. Ou bay manti. Talè, tcheke sa pou mwen. Fò dcpj ka pale, ka bagay. Fò m al dcpj. Y ap retrase tout bagay, tout avè l wi. Wi. Oh. Li enpòtan, tande wi, ekskize madanm. Li enpòtan pou n konnen kiyès ki aplike pou ou, kòman moun nan rele, nan ki dat aplikasyon an te fèt, ki lè yo ekri w pa mail. Yo voye mail la pou w fè swivi CBP One yo. Sa vle di ki lè w te apwouve. Kont, kòman yo rele USCIS? Case tracker, tout bagay sa yo. Nou pral eseye gade tou sa. Ay de je kontre, manti kaba. E si w di w pral vwayaje, ou nan pwogram Biden, se pa viza w te genyen, se pa rezidans ou te genyen. Wi. Donk gen dè eleman k ka pwouve. Se di ou pa gen foto menm paspò sou, kote pyès ou? Ban m yon pyès ou, ou pa gen yon pyès idantite? M pa gen pyès sou mwen menm menm. Oh. Blanch. Kote bous ou? M pa gen bous sou mwen, ni pyès, tout pyès mwen yo te nan anvlòp la. Non, bous ou pa ka nan anvlòp, zanmi. Bous ap nan pantalon w. M pa gen bous sou mwen menm. M pa konn mache ak bous. Non, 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 non. Bous ou ap nan pantalon w. Bous ou pa ka nan anvlòp ki gen dokiman ke w ap vwayaje a. M pa konn mache ak bous. Ah, ou pa konn mache ak. Pyès mwen, tout kat elektoral mwen, tout lòt pyès, tout te nan yon anvlòp jòn konsa. Ou gen pyès sou ou, madanm? Mwen ba l, m te bliye kat elektoral mwen. Ki sa w gen? Mibalè se ak de nesans mwen. Kiyès ki te fè rezèvasyon avyon an pou ou, tikè vwayaj la? Kouzin mwen te fè l mwen. Kouzin nan fè l pou ou? Wi. Èske JetBlue gen vwayaj a 8 è maten? Alò, mwen gen yon zanmi ki di pa gen vòl. Ok. Kòman ou te voye, kòman ou te voye rezèvasyon an ba ou? Sou WhatsApp, sou mail? Sou WhatsApp. Ebyen ou genyen l la? Verifye pou nou non. Se sou WhatsApp, se sou genyen l la. Donk Johnny, Johnny ap ede n la. Bon nimewo a la, m ap fè w rele l. Kouzin ou an, non rele pou mwen. Si l voye foto a pou ou, w ap wè l. Ka voye l paske li pa pale avè m. Poukisa l pa pale avè w la? Depi kilè? Depi kilè l pa pale avè w? Depi kilè l bloke m poutèt bagay sa k pase a. Tande li, tande, tande. Menm jan tou, dam nan di menaj li kite l tou li menm. Menm si l ap bloke w foto a la. Johnny, menaj li kite l tou li menm depi yè. Bon m retounen sou mesaj konvèsasyon, ou pa gen konvèsasyon ak kouzin ou? Wi m te gen konvèsasyon ansanm. Ki dènye fwa w pale avè l? Ki dènye fwa w pale avè l? E m pale avè l depi yè a. Te rele m. Apre sa, li te vin bloke m sou nimewo a, li pa. Non, non. Nimewo ou montre, konvèsasyon ou te montre la a. M pa te montre konvèsasyon. Non, non, sa w t ap montre. M te montre yon foto, wi, sa yon ansyen foto. Ki nan yon konvèsasyon. Kote nimewo kouzin ou an? M son ti jan mare. Li remonte a mi. Wi, paske omwen sa ou ka dispoze de sa yo. Konvèsasyon avèk kouzin ou. Paske dènye fwa moun nan te an lin nan. Se 5 me. Premye me, premye me 2000. Sa vle di, si l te bloke w yè, l ta dwe remonte a 29 jen. Wi. Yè, l t ap di w dènye fwa moun sa te an lin. Nimewo a. Konsa l te gentan pa t janm parèt tou, si l bloke l bloke l. Ok. Èske w wè konvèsasyon an? Pou Adeline te ofè pa ka ban nou kout fil, bon mwen m pa wè konvèsasyon, sinon ke m wè 2 foto ki efase depi 20 mas 2023. Non, l pa sou efemè a. Èske l ekri non? Li ekri non Adeline nan? Wi, l ekri Wadeline. Li ekri Wadeline, yon nimewo entènasyonal. Non men kijan w ka gen konvèsasyon ak kouzin ou an frè? Men m wè 2 grenn foto, men se foto ki efase ki remonte a 20 mas. Telefòn sa a m ta pral ba yon moun li, ou konprann sa m di w la? M te gentan retire. Ou ta pral ba yon moun li? Wi, m ta pral bay chofè. Kot adrès li? Kot adrès li? Kote w te ekri adrès li? Adrès pa l? Adrès kouzin ou an. Ebyen l te isi wi. Hein? Li te isi. Se ansanm avè l m ta prale. Ansanm avè l ou ta prale? Wi. Sa di l al kite w? L ale. Ou pa t konn sa non. Rele DCPJ pou mwen rapid pou yo fè pou mwen menm ak misye al jije kote nou pral jije a tande. Pou misye, pou misye, pou misye pwouve sa l ap di a youn, e dezyèmman, pou misye bay. Misye pa gen email, bon misye gen email, li pa sonje modpas. Wè te m ba ou. N ap pale de. Kote l resevwa e. Sou yon email ke l pa sonje modpas. Tout bagay, tout dosye ap vini. Mete email la, la pa gen teknisyen nou la tout bagay. Mete email la, nimewo telefòn nan. Wi. Paske, men n ap fè travay DCPJ a la. N ap ede DCPJ. Non, men, ou konn poukisa mwen m dakò sa Teriel sot di a, m te di l avan tou wi. M te di konsa fò Youn nan yo koupab la pou yo peye pou sa. Paske, yon pwoblèm konsa, gade, tout sosyete a mobilize wi. Si w gade byen papa, manzè te ka viktim yè. Yè m ap sot Mibalè, m ap fè. Se manzè ki fè Pis la vòlè oh fè ti gason Yè map sot mibalè m manke mouri misye pa konn si map vin sot mibalè non lèm dil map vini poum vin jere bagay la misye siprime 2 mesaj yo sou telefòn mwen li dim oh oh anou oh ou pa gon bay tèt ou pwoblèm konsa sa fè nou pa eseye antann nou sa w di a e pa sa l ye. Email la e pa non non email email resevwa mesaj Biden yo. Misye genlè pa twò fò nan bagay yo. Men kiyès ki te fè l pou li? Sa k te fè bagay Sa k te fè email la pou ou? Sa k te fè yo? Son ti neve m ki te fè l mwen. Kot neve w la menm? Li la. Ou pa fè ou pa vin a misye. Ok. Bon m di w. DCPJ avè mwen. Alo wi. Kòm jodi a e vandredi m reziye mwen men li pèdi. Reziye mwen paske bagay la twòp. Kote pou nou voye m Si m rive papa mwen e de blofè li m ap fè yo mare nou tou. Mwen menm, mwen menm, non. Mwen rive pou yo kondane misye rive pou misye pran prizon pou sa l fè a.